Bonjou, bonswa, kòman nou ye? Mwen espere ke nou anfòm, mwen salye nou, mwen salye tout ekip la. Mèsi paske nou toujou rete konekte avèk Radio Télé Ultra. Nòmalman, si ou poko abòne avèk paj la, mwen ta renmen w al fè sa, e kite yon kòmantè tou, e n ap toujou kapab li yo, e se ap yon plezi pou nou kapab li yo, reponn ou tou, tou depandaman de sa ke ou di anba pòs ke nou fè a. Non pa m se Wedley Eric Fleurio, radyo a se Radio Télé Ultra, moun ki nan teknik lan se Wakenson Lubin. Jodi a nou pral pale de anpil koze nan HMI lan, nou konnen gen dosye Mikaben nan. Gen dosye, lè m di dosye Mikaben, n ap pale de Vanessa, ki se madanm Mikaben. Donk, dosye sa ki vrèman enpòtan. Nou pral pale tou de Vakam ki sòti yon albòm. Vakam ki sòti yon albòm, e ki se yon albòm ki sòti an 2025. Donk, n ap fè yon ti pale de dosye sa. Malgre ke m pa pral pale de kontni albòm nan, men n ap jis rete sou sa. Epi nou konnen gen koze sou dosye, comment il s'appelle, n ap pale de Kandoudou ki entegre ankò yon fwa, ou ankò reyentegre djaz Gazzman Couleur, kote ke Gazzman fè konnen ke Kandoudou tounen nan djaz li. Nòmalman, se dosye ki vrèman, vrèman enpòtan. Epi nou pa bliye tou, pou n fè yon ti pale sou koze sa, n ap pale de BIC Tizon Dife, se yon moun ki kwè nan plim li, nan sa ke l ap ekri, e se sa l toujou mete devan. Donk se sa, n ap pale de misye nan emisyon an. Donk, n ap pran yon kout poz, epi n ap tounen pou. Ou t ap chèche pwoblèm. Bon, nou retounen apre poz la. Mèsi paske ou toujou rete konekte avèk emisyon an. Byen, Kandoudou tounen nan djaz la e m panse ke Kandoudou ap pral byen pase, sitou nou konnen gen Gazzman ki fè yon remonte. Se vre ke Disip pa gen albòm nan lari, men yo fè yon remonte pa rapò avèk konkiran dirèk yo ki se Arly Larivière. Nou konnen Arly Larivière ki te fè yon gach nan yon sware, ebyen Gazzman te pran menm sa Arly fè a epi li jwe sou sa. E anpil moun te fè konnen ke Arly Larivière se bwè li te bwè twòp ki koz li te yon ti jan pase akote de sware a pa rapò avèk pèfòmans ke l konn bay. Anpil moun konsa, pa sèlman Arly Larivière, m kapab di mwen menm tou m konsa, e gen anpil moun se lè yo bwè, yo anfòm, kòmsi yo ka fè gran deba. Men mwen menm, lè ke mwen bwè, se lè sa m fè tenten. Men gen moun se lè yo bwè, yo santi yo fò. E mwen menm depi m bwè twòp, sitou lè m bwè twòp tou. Men se pa yon abitid pou bwè twòp, men dèfwa ou konn nan yon pozisyon ou oblije konsome yon ti alkòl pou remonte ou, epi de la etan sa konn rive. Flavor sa ke Gazzman vini avèk li nan kèk mizik, e sitou avèk ansyèn mizik Nu Look yo ke misye ap entèprete, ki ap byen mache, e m twouve se bon sitou batè a, e Marvens, misye ki vrèman bon, ki mete anpil anbyans, e sitou avèk dosye boutèy la, men boutèy la tout moun konnen. Bon, m ba nou tande yon ti kal ladan l epi n ap tounen. Casamigo, Jack Daniel, Tequila, Salier, Hennessy. Ok. Al di nèg yo, m pa konn afè yo. Al di nèg yo, m pa konn afè yo. Pa janm wè on nèg sanwont konsa. Jiraf, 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 jiraf. Pa janm wè on nèg sanwont konsa. Tout moun ansanm chante, ou pa ka bwè, pou k ou bwè. Pa janm wè on nèg sanwont konsa. Detone sou moun, fè makak. Pa janm wè on nèg sanwont konsa. Nou retounen, donk jan ke m te anonse sa, nou retounen pou nou kapab pale de sijè nou, jan m te di l la, donk se sa, Kandoudou Back Jazzy. BIC, ann pran dosye BIC an, e m panse ke n ap fini avèk dosye sa, talè, n ap pran dosye BIC an. BIC ki sòti mizik De twa mo, kote ke misye ap pale de li menm, nou retwouve ke BIC kounye a ki vin ego. Men li vrèman enpòtan lè ke ou travay pou sa. Nòmalman, BIC se yon moun ki travay pou li kapab nan pozisyon sa. Kòmsi se yon moun ki, se menm jan yon paran ki travay pou l met pitit li nan yon pozisyon, epi l chita sou yon chèz, l ap dodine pandan pip li nan bouch li, oubyen vè dlo li bò kote li, epi l ap gade reprezantan li, l ap gade kreyati li. Èske nou konprann? Donk se sa, BIC pa rapò a travay ke l fè deja, e li menm di sa nan mizik lan, li travèse de jenerasyon, Tele Nwa e Blan, sitou avèk Flex, karyè solo, fè anpil mizik, jiskaske anpil moun vin aksepte BIC, menm lè yo mete BIC nan yon liy apa, ki pa deranje li, ok, paske pa rapò avèk kapasite, talan ke BIC genyen, m panse BIC te kapab fè plis ke sa, men sa pa enpeche ke li gen demand pou li. Lè m di sa, si l te fè lòt mizik yo petèt te ka ale pi vit, e l te ka jwenn sa l bezwen an. Lè m di sa l bezwen an, sa nou tout ap mande l la de preferans, pa sa l bezwen. Se sa nou tout ap mande l la. Men, li menm li aksepte pou li viv konsa, kòmsi avèk de tèks ki kapab rete nan repètwa mizikal ayisyèn, de tèks ke moun kapab etidye. Se pa kounye a m ap di sa, m pa wè pou ki rezon jiska prezan pou yo ka mete tèks BIC yo nan literati. Fè de timoun, paske tèks misye yo se de tèks ki sosyo edikatif. Poukisa kòmsi nou pa ka mete tèks BIC yo nan pou timoun li lekòl, fè de liv? Èske, bon mwen menm sa m te ka pwopoze BIC tou, se gad kòman l te ka fè yon vant sinyati liv mizik li yo. Mete yo disponib sou rezo sosyo yo, moun kapab achte yo. Nou konprann? Donk ki t ap yon bon chwa si BIC ta fè yon bagay konsa. Ok, mete mizik yo disponib sou, pa mizik yo, anfèt tèks mizikal li yo, e mete yo vann liv sa yo, ok, mete liv yo disponib. Mwen menm m ap achte paske se yon travay ke m renmen, ke m renmen, e mete yo disponib pou moun kapab li yo. Pafwa gen de, e menm mete avèk de mo ke misye itilize. Gen de mo ke l mete an, li itilize an fransè, se pou l ka fè rim. Ok? Men gen de mo tou li itilize an kreyòl, se de mo ke anpil moun pa fasil konnen. Nòmalman, mo sa yo, li te kapab itilize yo, li mete definisyon pou yo. Like, kòmsi, menm jan, e gen de mo misye itilize nan mizik sa, se de twa mo, tankou gon mo misye itilize kote l ap pale de maladi, l ap pale de sa yo, sa vle di de maladi, de maladi ki, de medikaman ke yon moun itilize, like, san ke l pa t, san ke medikaman li pran an pa apwopriye avèk maladi ke l fè a, pandan se tan li geri. Nòmalman, mo sa yo, se pa de mo ke moun yo konnen. Èske nou konprann? Lè ke ou mete yo nan, ou bay definisyon yo, donk li vrèman bon. M panse ke yon liv, si BIC ta deside pou l di mizik li yo, l ap mete yo sou fòm de tèks, vann liv yo, m panse ke l ap vrèman enpòtan tou. Se yon lòt mwayen pou l te kapab fè lajan. Donk se sa, e de twa mo a sòti, jan m di a, BIC ki sou fòma ego, k ap pale de tèt li, k ap di men kiyès li ye, men kisa l fè deja, men ki moun li ye. E gen anpil moun ki pa renmen lè moun ap fè ego, e ap fè ego, egosantrik. Donk moun ap pale de li, gen moun ki pa renmen l. Men, li enpòtan tou, kòmsi si ke w ap fè de, si ke w ap pale, kòmsi w ap di sa w ap di a yo bon, si se verite yo ye, nòmalman verite pa konn kache. E premye moun ki pou konsyan ke sa w ap fè a bon, se ou, li pa lòt ke ou. Se sa k fè li vrèman, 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 vrèman enpòtan pou vann tèt ou, se ou pou pale de tèt ou. Si se pa ou k pale de ou, kiyès ki pral pale de ou? Ok? E, anpil fwa, yo toujou ap di, kite lanati pale pou ou, men defwa tou fò w pale, en. Pale pou tèt ou menm jan avèk Klass. E, m panse ke jan BIC di l nan mizik lan tou, se yon BIC ki prale, e le pli souvan ou santi jan misye ap fè l la vre, se yon ale l ye. E kòmsi li fin fè yo aksepte li, epi l ap di w, ou byen pou ki rezon ke ou aksepte mwen. Gon rezon k fè ou aksepte mwen nan, men pou ki rezon? Egzanp, si gon moun te gon dout ki di, a, kisa k te BIC a? Epi BIC di w, monchè, mwen envite w al tande m, epi pou w wè kiyès ki mwen menm nan. Sa vle di la, l ap vann tèt li. Donk, se sa. Sitou konnen nèg sa yo se nèg ki soufri anpil paske medya e manke vann moun sa yo. Bon, nou konnen, tou depandaman tip de jounalis ki nan medya yo, sa yo vin rann ke bagay yo pa ka fèt jan pou yo ta fèt. Èske w konprann? Pou yo ta, paske gen anpil ladan yo ki manke kapasite. M te fè emisyon sou sa deja. Gen de nèg ki se jis sòlda. Malgre m tande sa te fè anpil pale, paske gon moun ki te pale de sòlda djaz. Wi, sòlda. Donk, gen de animatè, se jis sòlda yo ye. So, yo pa plis ke sa. Ke vin pale de djaz ki fè pisin, vin pale de yon event. Men, èske moun nan fòme pou li pale de mizik lan? Ki fòmasyon ke l pran pou l pale de yon mizik, pou l fè dekòtikaj yon tèks, oubyen pou l fè yo apresye yon mizik? Gen de mizik ki pa mache, ya paske moun nan konn bay yon albòm, kòmsi albòm nan vrèman bon, men moun li bay vann albòm nan, e pou pale de albòm nan, ki pou fè vilgarizasyon de albòm nan, moun nan pa kapab, paske l pa an mezi, donk se pa sa l konn fè. Donk se sa, e se te pou BIC an de twa mo. Maintenant, on va parler de Vakam, Vakam ki se yon jèn fòmasyon mizikal nou konnen ki te lanse a. Donk, jan m t ap di l la, se ke Vakam sòti la, donk nou tout an atant de Vakam. Nou tout ap tann Vakam, e n ap tann Vakam, e 3 mwa pou nou wè kòman sa pral ye, kòman mache a pral ye, kòman Kenny Demang ki se yon atis ki gen anpil eksperyans sou albòm sa, e sa m tande yo, e m retwouve yon ti zenglen, m retwouve Kenny Way la, e zenglen an vrèman frape, sonorizasyon nòmal, m pa konnen, e pou mache a, kòman yo pral akeyi djaz la. Men, m panse ke yo sipoze bay Kenny pasaj la. M toujou ap mande sa pou Kenny Demang, paske yon atis tankou Kenny, e ki fè tout travay sa yo nan HMI, m panse ke misye dwe pasaj la. Fò nou ede l tou. Paske nou toujou ap kritike ke mesye yo pa ret nan djaz, yo toujou ap kreye djaz, y ap fòme djaz, y ap this, y ap that. Men èske nou menm tou nou akonpanye l? M panse ke animatè de radyo yo, mesye ki se sòlda yo, enben mesye, m konnen ke lajan vrèman enpòtan, fò nou fè lajan, men fòk nou bay djaz yo pase tou. Fò nou bay djaz yo pase, fò nou kapab jere djaz yo pou piblik lan kapab aksepte. Ok, donk se sa. Lòt koze ke nou te gen pou nou te pale nan emisyon an, se koze Mikaben avèk Vanessa. E, anfèt, Vanessa avèk la famille Benjamin, dosye Mikaben nan. Donk, se yon dosye ke m pa t vle entegre, m pa t vle pale ladan l ditou. Men, mwen twouve ke li vrèman enpòtan pou nou pale de dosye sa a. Paske, dans le temps, E jan ke Wakinson, ankò li sot ap pale de sa, e ki vrèman enpòtan, Wakinson, e gen de fanmi jan w di an, jan Wakinson t ap di an, anfèt, ban m esplike nou sa Wakinson t ap di. Wakinson t ap pale de gen de fanmi ki, gen de moun k antre nan yon fanmi, se fanmi an k ap toujou gen rezon sou kèlkeswa fòm nan, paske fanmi an ap toujou bat pou se pou yo ini, men ou menm ki vin entegre fanmi an, gon jan w dwe konpòte w. Men se kisa l ye? E yon atis, menm jan e Ti Lyon di l, e Ti Lyon fè konnen ke Mikaben nan se yon antrepriz ke l ye. Li pa jis yon bagay ki pwòp a Mika. Èske w konprann? Men lesansyèl se kisa l ye? E gwo konpayi ki ap jere dwa sou mizik yo. M panse ke se yon bagay ki trè fasil. M pa kwè ke fanmi Mikaben ta ka di ke yo p ap bay avèk pitit Mika, m pa di avèk Vanessa, men avèk pitit Mika, ke yo pa ta ka ba li sa k pou li. Paske yon fi ki gen 2 pitit, e Mikaben kite 3 timoun, sa vle di timoun yo sipoze jwi de sa papa yo e kite pou yo. Se sa l dwe ye. Donk, m panse ke fanmi Mika p ap janm kòmsi al nan litij konsa pou di ke timoun yo pa gen dwa. Ok? E lòt pawòl ki pale yo, m pa oblije pale yo, ti koze de pitit, de sesi, de lòt bò, ke dam nan, n ap pale de Vanessa, ta relate ke li ta nan konvèsasyon avèk manman oubyen paran Mika. Men enpòtan se kisa li ye, e m panse ke se devan jij pou yo ale avèk sa, e ale devan jij pou yo konnen ke nòmalman timoun Mika yo dwe gen yon pousantaj e lòt enstans yo epi fanmi an dwe jwenn pousantaj ki pou yo. Donk se sa l dwe ye. Vanessa dwe jwenn sa ki pou li. Epi paran dwe jwenn sa ki pou li. Epi moun ki t ap jere antrepriz lan dwe jwenn sa ki pou li. Ok, donk se sa l dwe ye, nou pa bezwen ap fè anpil pale anpil avèk sa. Epi Vanessa tou, l pa ka kòmsi vle se, men ki valè ke li vle, non. E se de, si sa ap bay pwoblèm, ke nou ale devan yon jij, epi nou di men pousantaj chak bagay yo prale, se sa l ye. Antouka, se sa, se yon plezi pou m t avè nou, non pa m se Wedley, Eric Fleurio, n ap kwaze pou yon lòt emisyon. Jan m di an, toujou abòne avèk paj la. E pa neglije ba nou abòne a, sa fè n plezi. Pataje tou pou lòt moun kapab tande nou, wè nou, gade nou, swiv nou. Ok. Donk, fè sa pou nou silvouplè e agrandi paj la. E sèl konsa w kapab ede nou. Mèsi tout moun, se te yon plezi. Non pa m se Wedley Fleurio. A la pwochèn.